Èske w ka di m poukisa yo rele 12 me kòm Jounen Entènasyonal Enfimyè yo? Nou nan ribrik Memwa Pèp la. Nou se etidyan nan twazyèm ane nan syans enfimyè. Non pa m se Anne Michelle, jodi an se 12 me, Jounen Entènasyonal Enfimyè yo. Nan lepòk lagè, lè anpil moun te konn pè pwoche bò kot malad yo, te gen yon fanm ekstraòdinè, yon enfimyè modèl ki te fèt 12 me, ki se Florence Nightingale, se poutèt sa yo te konn rele l Fanm Lanp lan. Chak swa, li te konn mache ak lanp lan pou l al pran swen sòlda ki blese yo, men limyè li pa t nan lanp lan sèlman. Se te fòs, devouman, kouraj ak detèminasyon li gen pou lavi moun. Ebyen, depi lè sa, tout enfimyè vin senbòl lespwa atravè lemonn. Jodi a gen anpil enfimyè k ap fè menm sakrifis sa yo. Genyen k ap pase nwit san dòmi. Genyen k ap souri pandan yo menm yo fatige. Genyen k ap kenbe men malad pandan fanmi malad la pa la. Dèyè chak pasyan ki reprann lespwa, gen yon enfimyè ki pa janm sispann bay swen. Nou pa sèlman bay medikaman, nou bay kouraj, nou pote lespwa, epi nou bay lavi yon lòt sans. Ak tout enfimyè k ap gade m jodi a, petèt gen jou nou santi nou bouke. Petèt gen jou nou santi pèsòn pa remake efò nou. Men, sonje sa, chak moun ou ede, chak doulè ou soulaje, chak lavi ou touche, gen anpil valè. Menm lè pèsòn pa di nou mèsi, men Bondye wè efò nou. Pou w fè metye sa a, fòk ou gen plis pase konesans. Fòk ou gen pasyans, fòs, fòk ou gen yon kè ki pare pou ede lòt moun. Enfimyè pa sèlman yon metye, men li se yon vokasyon. Nan okazyon 12 me sa a, nou leve vwa nou pou nou di respè. Respè ak tout enfimyè. Respè ak tout moun ki deside pran swen malad. Respè ak tout moun ki deside bay lavi. Nou se limyè nan moman fènwa, nou se espwa anpil fanmi, e nou espesyal nan je mond lan plis pase nou pa ta ka imajine. Bon jounen entènasyonal ak tout enfimyè, enfimyè yo!